Bonjou, bonswa tout moun, non pa m se Sherley Joseph, jounalis, ekonomis, antreprenè. Pandan peryòd konfinman an, mwen aprann konn tèt mwen. Mwen reaprann konnen ki moun mwen ye. Mwen reaprann renmen tip de moun ke m ye a. E sur le plan intellectuel, m ap swiv yon cours de gestion, fiscalité et financière en ligne, jis pou m ka refokalize m, vu que akoz de konfinman e pandemi covid 19 qui a frappé le monde, Nou oblije fon ti fème SJ Agence de la Propreté jis pou nou ka pwoteje anplwaye nou yo e pwoteje kliyan nou yo. Donk m ap swiv kou sa a jis pou aprè covid 19 lan pou nou ka rebalanse antrepriz lan avèk yon forte puissance de gestion, avèk yon forte puissance de relation client et anplwaye. Deja preparasyon ke m ap fè pou mwen rebalanse globalman antrepriz ke m ap jere a. M genyen anplis pou m fè yon gwo pool party pou m di Bondye mèsi dèske li pèmèt pandemi sa a pase, m pa viktim, youn nan fanmi m pa viktim, e pou m obsève yon minit de silans pou chak konfrè k ap viv sou latè ki mouri anba pandemi sa a ki se covid 19. Ti konsèy ke m ka pote pou nou se lave men nou, ret lakay nou, Pa soti nan lari, pa mete men nou ni nan zye nou, ni nan bouch nou, ni nan zòrèy nou, bwose dan nou. Epi pa bliye, pran bagay yo avèk souri, paske otan ke n ap rete ofiske, konfine, fristre, an kolè, se otan ke moral nou ap ba, se otan ke psikoloji an ap pran kou. Donk, sa k ap pase an pa depann de nou. Adapte nou a sitiyasyon an epi pran sa avèk souri. Un jour à la fois.